Bonjou, bonswa. Méditasyon espirityèl pou jodi a, n ap li pou nou nan Pwovèb chapit 2. Pitit mwen, aprann sa m ap montre ou la. Chèche pou ou pa janm bliye sa m ap di ou la. Se poutèt sa, louvri zòrèy ou pou kapab tande sa moun ki gen sajès ap di ou. Chèche konprann yo. Wi, pa janm sispann chèche gen konesans. Mande pou ou gen bon konprann. Kouri dèyè konesans tankou moun k ap kouri dèyè lajan. Chèche konesans tankou moun k ap chèche ja lajan. Si ou fè tou sa, w a konnen ki sa ki rele gen krentif pou Bondye, w a resi konnen ki moun Bondye ye. Se Senyè a menm, wi, ki bay konesans. Pawòl ki soti nan bouch li bay lespri ak bon konprann. Lè yon moun mache dwat, Senyè a ba li bon konsèy. Lè yon moun serye, li pwoteje l. Li pwoteje moun ki pa fè lenjistis, li pran defans moun ki kenbe fèm nan sèvis li. Si ou koute m, w a konnen kijan pou ou mennen bak ou byen, kijan pou ou pa fè lenjistis. W a konnen kijan pou ou mache dwat nan lavi. W a konnen tout bon bagay ou dwe fè. Lè sa a, w a gen bon konprann nan ou. W a pran tout plezi ou nan konesans ou genyen. Entelijans ou p ap kite anyen rive ou. Konesans ou pral yon pwoteksyon, wi, pou ou. Yo p ap kite ou fè sa ki mal. Yo p ap kite moun k ap fè diskou pou twonpe moun pwoche bò kote ou. Moun sa yo se moun ki kite chemen dwat la pou yo lage kò yo nan fènwa. Se moun ki pran plezi yo nan fè sa ki mal. Se moun ki kontan anpil pou wè mechanste lòt moun ap fè. Ou pa janm konnen kote ou ye ak moun sa yo. Tout kò yo se plan. Entelijans ou ak konesans ou va delivre ou anba fanm adiltè yo, anba fanm lòt peyi ki gen bèl pawòl dous pou pran tèt ou. Fanm konsa se fanm k ap twonpe mari yo, fanm ki bliye pwomès yo te fè ak Bondye. Si ou mete pye lakay yo, ou sou wout lanmò. Si ou ale lakay yo, ou pa lwen ale kote mò yo ye a. Lakay yo, se antre, pa soti. Pa gen lavi pou ou ankò. Se poutèt sa, swiv egzanp moun de byen, mache pye pou pye dèyè moun ki pa mache kwochi. Paske se moun k ap mache dwat yo ki pral rete nan peyi a. Se moun serye yo ki pral la. Men, Bondye ap disparèt mechan yo nan peyi a. L ap rache moun k ap fè sa ki mal yo tankou yo rache move zèb. Tit meditasyon an: Benefis ki genyen nan chwazi bon konprann. Mond lan souvan evalye desizyon an tèm de avantaj ak dezavantaj, benefis ak dezavantaj. E si nou aplike menm panse sa a nan bagay espirityèl yo, ki byenfè nou jwenn lè nou chèche sajès Bondye? Oswa, an lòt mo, poukisa nou ta dwe obeyi sa Bib la di nou? Premyèman, lè nou chache sajès Bondye, nou konprann li pi byen. Pèsepsyon nou sou lavi a chanje lè nou konnen Senyè a nan yon fason pèsonèl. Li ba nou kapasite pou wè sitiyasyon nou yo, tèt nou ak lòt moun nan pèspektiv li. Epi, kòm prensip biblik yo gaye nan lespri nou, yo enfliyanse fason nou reyaji devan defi nou yo. Dezyèmman, Bondye pwomèt l ap gide nou ak pwoteje nou lè nou deplase avèk sajès. Pa gen anyen andeyò volonte l ki ka penetre pwotèj pwoteksyon ki antoure moun ki vle obeyi l. Lè nou kite sajès li ranpli kè nou, direksyon anpeche nou patisipe nan relasyon ki ta retire nou lwen de li. Sajès diven pa akeri jis nan anvi pou li. Benefis li yo dwe chèche e rechèche. Si ou resevwa pawòl li ki nan Bib la epi ou kite yo anvayi kè w ak lespri w, Senyè a ap revele tèt li ba ou epi l ap ba w konesans. Ke Bondye beni nou.